nan sou pa bò isit? E avan tou, m pwofite salye nou e pou kouraj nou e detèminasyon nou. E pou moun ki pa konnen vizaj la, se Adem Luckens Jean, e kòm responsab lojistik o nivo depatman an pou Ajans Nasyonal dè Zè Pwoteje, ANAP. E jodi a nou te oblije deplase pou nou te kapab fè ti pale avèk responsab pòs ki twouve sou kanal la. Men fò m pwofite di tou, nou koube nou byen ba pou n salye fanmi Osthène Codio pou jodi a ki an detrès, menm jan avèk nou, ki se yon frè, yon zanmi, yon kòlèg disponib a tou moman, a tou tan pou nou. E jodi a, nou santi ke nou manke. Gou bouch nou amè. Paske nou pèdi e nou pran kou. Men, batay la pa fini. N ap kontinye travay, n ap kontinye kolabore, n ap kontinye sa nou gen pou n fè. Selon prensip, n ap swiv prensip yo, n ap swiv mach la pou n wè kòman pou n moute. Soti nan premye a pou fè dezyèm jiska twazyèm nan. Jodi a misyon an se te vin pale avèk responsab pòs la e asistan yo. Kote ke nou mande yo, se pa yon bagay ki prive, pou nou mande yo pou yo fè trè atansyon nan langaj yo, trè atansyon avèk nan rezo sosyo, y ap pran nan non enstitisyon an, kote ke yo pa mezire langaj yo. E nou di ke nan non Direksyon Jeneral de la DSAP, n ap swiv sikilè a, jan enjenyè Pierre André Gédéon di l, fò ke tout sa k gen pou fèt, yo fèt selon prensip, yo fèt selon òd administrasyon an. Jodi a, fòmèlman, nou entèdi tout ajan BSAP an inifòm ou an koulè ki ap pale nan non enstitisyon an san otorizasyon. Pou jiska nouvèl lòd, mwen redi l, nou entèdi tout ajan BSAP ki twouve yo sou kanal irigasyon de Wanament la, nou entèdi yo pran rezo sosyo jiska nouvèl lòd pou ke pa genyen de pwopo ki lanse mal ki ka koz de ensidan koze swit aprè ensidan ki sot pase la. Nan ka sa, kiyès ki reskonsab pou pale si an ka yon moun ta bezwen fè ti pale avèk BSAP? E genyen 2 moun o nivo depatman an ki reskonsab relasyon piblik. Mentenan, sa ka rive pou yon rezon pou yon lòt, e dispozisyon yo ka poko pran pou ke yo menm yo pran relèv. Men, n ap travay sou sa, paske nou p ap dakò jan enstitisyon ap avanse la pou l avanse konsa. Etan done kòdonatè a, jiska mentnan nou kwè lajistis gen pou tande l, kiyès k ap asire oubyen oudimwens èske gen yon komisyon ki fòme pou asire anterima direktè a? E kòdonatè a li menm se te li menm k ap kòdone, men anndan kòdinasyon an gen tout moun ki gen responsablite yo, ki gen chaj yo, ki gen misyon yo. De menm DG di l ke tout moun rete nan plas ou, rete nan misyon w pou fè travay ou jiskaske yo menm yo deside sa k ap bon pou depateman an. Èske gon lide, ki lè antèman Codio, èske se BSAP k ap responsab oubyen se fanmi an? E jiskaprezan, m ap reponn avèk bemòl pou m di ke enspektè depatmantal la ki reprezante la avèk mwen, ki se enspektè Joseph Guelphy, ki genyen pou moute yon komisyon ki pou travay an konjwent kolaborasyon avèk fanmi Osthène Codio, avan, pandan e aprè fineray Codio. Mentenan, nou pa ka di èske ANAP li menm men ki sa l ap chaje, men de tout fason, DG André deja pran tout dispozisyon pou l akonpanye fanmi Osthène Codio. Si yon ajan BSAP pa ta gen lòd nan men pou l pale sou rezo, si tout fwa sa ta fèt, ki sa k ap gen? Bon, de tout fason, administrativman, n ap gen pou n jere sa e selon prensip administrasyon an. E kòman relasyon Kodio te ye ansanm avèk ekip la? Trè bòn relasyon, e paske Kodio t ap travay ansanm avè nou, e Kodio se yon moun ki toujou disponib, byen ke nou konn aktivite Kodio toujou anpil. E tout fason, nou ka konprann anndan administrasyon an, pa rapò a fèb mwayen Leta, koz ke dèfwa nou pa la an pèmanans. Men de trè bòn relasyon. E kòman nouvèl sa te rive sou ou? E samdi vè 10 è 35 yo, mwen e pa menm nan Nòdès, e ke m te resevwa nouvèl la, e se te o nivo biwo santral, ki li menm ki di m sa k pase konsa, èske m konfime tèl enfòmasyon. M tranble kon fèy bwa paske e w ap konprann kisa sa vle di lè w nan depatman an, epi gon bagay ki pase lakay ou pou se yon lòt kote k ap vin ba w nouvèl de ensidan an. E kòman Bsap konte akonpanye fanmiy Kodio nan ka de sikonstans sa? Wi, mwen sot di l. Mwen sot di l deja. E enspektè depatmantal la genyen yon komisyon avèk li ki chaje pou ke yo kapab akonpanye fanmiy nan, pou yo chita avan fineray la, pandan e aprè fineray la pou yo konnen kisa y ap fè e nou menm ki sipò ke biwo santral kòm DG li menm di l, m panse ke DG ap asime responsablite l, pase Kodio se te tout nou menm, Kodio se te frè nou, Kodio se te konpatriyòt nou, Kodio se te yon vrè konbatan ki t ap konbat pou la nasyon, jodi a ki tonbe, nou pa ka gade l konsa e DG di l li apresye l e l ap akonpanye l. Ou pale a direktè a? E kòdonatè a? Kòdonatè a. Mwen wè l, nou pale, men tout fason, lajistis, se li k ap deside, se li ki mye plase pou pran dè desizyon. Nou menm nou pa gen anyen pou n fè. Tout sa n ap mande, n ap mande ajan yo ret nan kal yo, ret nan baz yo, fè sa yo gen pou yo fè, pa ale odela de atribisyon yo, jiskaske limyè fèt sou dosye Kodio, pou ke lajistis chache koupab yo e pini yo kòmsadwa. E kounye a la, ki kote kòdonatè a ye la kounye a? Pou le moman nou tout konnen l. Pou le moman nou tout konnen l. Nan gadavi? Ou reponn wi. Alò, kòm ou di ke ou wè avè l, kòman l di ou mesaj sa rive sou li, e petèt kòman eta sante a ye, ann fè yon ti pale anplis. Pou m onèt, kòm ou poze m kesyon sa a, eta fizik kòdonatè a, moral li, e tou sa, se vrèman kritik. Li vrèman e vrèman kritik paske fò m onèt avè nou pou m di nou ke mwen menm pandan 3 fwa m ale nan gadavi a, kòdonatè a se sou 2 pye m toujou jwenn li, m poko jwenn li yon kote, kote ke l leve pou l vin jwenn mwen. E fò m onèt pou m di l, e fizikman, E fizik la gentan ale paske li te gentan pa gen yon gwo fizik men li ale. E moralman li fò lefètke to ou ta y ap jwenn koupab Kodio Osthène. Etan done nou wè gen anpil tole sou rezo an ki ap sikile atestan ke e tankou afè ke yon voice e ti papo depi avan fè an ke nou pa konnen si te gen yon ti priz de bouch men nou wè aktyèlman la nou wè imaj foto papo epi avèk voice la anba li atestan ke yo di ke se Papo e pa inosan nan fè ki fèt lan, kòman nou menm administrasyon an, nan administrasyon an konsevwa sa? Humm tout fason inosan, koupab ou pa, se pa administrasyon an. Se sèvis de la jistis kap gen pou pote limyè sou kesyon an, nou menm nou pa mye plase pou nou di ki moun ki koupab ak ki moun ki pa koupab. Ou sot ap pale ou di konsa ke administrasyon ansanm avèk responsab operasyon an te gen yon trè bòn relasyon. Donk, e alò, selon ou menm, de kisa yo repwoche kòdonatè a ki lakoz li dèyè bawo? E de repwoche, bon, jiskaprezan, nou poko gen rapò sou sa. Paske m pa ka, m pa ka reponn ou kesyon sa pou lenstan. Ok. Men, o nivo bsap, èske jan de ensidan malere sa yo abitye pase? Wi, dans le nord, nou anrejistre ka sa yo. Answit, nan Nòdès osi, nou wè l. Men jodi a la, nou viktim. E se si n ap viktim lontan. E fò m onèt avè nou pou m di nou ke Jodi a la Kodio twouve l nan mòg e nou gen kòdonatè ki twouve l nan gadavi, sèke nou doub viktim paske jodi a la prezans Kodio manke nou anpil. Men m panse ke n ap ret solidè, n ap ret koyeran avèk fanmi Kodio, n ap sipòte yo, n ap akonpanye yo nan mezi nou kapab. M panse ke se nòmal pou ke nou akonpanye yo paske Kodio se yon moun ki rèspèkte tout moun. Kodio se yon moun m poko janm tande yon moun Kodio pwononse fout nan vizaj yon moun. Men de tout fason, fòk limyè fèt. E pou limyè fèt, fò lajistis tranche san paspouki. Ou di ou te wè kòdonatè a, e finalman lè w wè ki asirans li ba w, li di w ke li pa konn anyen de lanmò a? E tande, tande, tande. Ke fè ou pa fè, pèsonn pa ka jistifye pèsonn. Lajistis gen pou l fè ankèt li, li gen pou l pran desizyon, l ap rann li favorab de tout fason. 1, 2, 3, 4, kòman l konprann chaj yo mete sou do l la? M pa ka reponn sa, sa se sikolojikman kòdonatè a e li menm, petèt aprè li gen dwa disponib pou nou, pou l kapab reponn, paske m pa ka reponn kesyon sa. Ou kwè l inosan? M pa vle di sa, m pa vle di wi ou non. Men la sèl choz, m byen di l, ke lajistis fè travay li. Etan done ke ou wè l pandan 3 fwa pandan lè bawo la, èske yo poko janm tande l yon jou? A wi, depi premye fwa yo tande l, ki se te nan dimanch, enspektè, yo tande l. E aprè sa, nou poko gen enfòmasyon ki di nou ke yo tande l oubyen yo pral tande l ankò. M panse ke m osi pale anpil, m pa kwè. E m gen yon lòt kesyon. Se yon dènye kesyon. E etan done kòdonatè a aktyèlman la nan men lajistis, kiyès kounye a k ap kòdone nan plas kòdonatè a? E de tout fason, si n gade sikilè DG pibliye a, li viral. M panse kanmenm nou kapab li l e pou n tande, se ke genyen sa ki wè avèk chèn de kòmandman. Mentnan chèn de kòmandman an, e nou menm administrativman nou konnen l. Pou lenstan nou rete ap tann desizyon final direksyon jeneral. Mèsi. Mèsi bokou.